When the sun starts to cry, the picture I draw you is a morning surprise. Nou mele wi. Nou mele, ou pa. Non cheri, m tande l ap li. Kounya m di banm vin gade m wè si l konn li vre. Ti bononm nan konn li wi. Mezanmi m sove wi. Afè pou m ap rele moun li pou mwen. M pap rele moun li pou mwen non. M tande ou wè princess la wal fèl esplikasyon wap menasel wap dil yon bann bagay. Tande, you know what, ou konn bagay, ou wè lè wap pale avèm, ou konn lè wap pale avèm, lè wap pale de grizèt ou a, pa sitel princess, ok, se de grizèt ou wap pale, se grizèt ou a ki metem nan pwoblèm ansanm avèw, se grizèt ou a ki fè kounya wap banm pwoblèm, se grizèt ou a ki fè lèm rele w nan telefòn wap pede jourem, ou paka ret nan telefòn ansanm avèm, so kounya pa vin dim konsa de princess, princess de hell. Wap fanm yo kanmenm, si w pa fanm yo, yo pap di pou moto non. Ou wè fanm sa, fanm sa pa pou vagabon cheri. Fanm sa pa pou vagabon entènèt la. Fanm sa a Johnny epi that's it. Fanm sa pa pou vagabon. Oh oh. Ebyen cheri, m pa gen fanm sa pou mwen sèl. Fanm sa m pa gen pou mwen sèl. Fanm sa genlè m gen enpresyon m te marye avèw genlè se Izi ki te fè ligne de miel la avèw. Enposib. Alò ou fèm ri wi. Izi te fè ligne de miel ansanm avèm? Wi, m marye avèw genlè se Izi te fè ligne de miel la. Waw. Paske lè map gad tèks sa yo, lè map gad bagay sa yo, lè kem baw tout prèv sa yo pou dim se pa vre. Johnny pa. Bagay lap li la wi. Chak sa l di se de papa l li pale wi. Son istwa lap rakonte nan liv la de papa wi. Bon, Lambert, e kwa se ou menm ki te achte liv la pou li? Anbyen! Mwen menm lè m te achte liv la, m pa t konn sa liv la te gen gwosè bagay sa yo ladan l. Ti gason se de papa l. Ou p ap ka kite a papa l non. Timoun alèkile, lè w tande yo di w ou pa ka kraze relasyon nan, ou pa ka kraze relasyon nan non. Cheri, kote w soti a pawòl sa? Pou dat mwen menm ansanm avèk papa pitit la fini Lambert. Se pa gade dan w. Sa vle di. Ba, gade, mwen menm ak Suzette, bagay konsa pa gade dan w. M gen dwa pa zanmi Suzette. Pou mwen menm m pa zanmi Suzette, men w pa sipoze ap antre ladan. Men ok, kote w pa jwenn li? W ap di m Suzette pa zanmi w. Ok. Ou pa santi w jennen? Kòman pou m jennen an? Se ou menm pou m ta mande si w pa santi w jennen? M nan wout mwen, m sot nan biznis mwen, m sot regle afè m, kounye a w ap vin jwenn mwen, kounye a w ap vin di m, oh m te byen bezwen w pou w ap vin fè m esplikasyon pou ti zèl vèt ou a. Ou gate san mwen. Kòman w t ap santi w ou t ap parèt devan Sizèt, ou t ap al, kisa w t ap al di l? M t ap di Sizèt, gon ti zèl vèt k ap jwe a mari l, m pral ede l met ti zèl vèt la nan plas li. Se sa m t ap di. Men verite a ou pa t ap janm bay li, m konn sa. Kounye a la, mwen dèyè yon moun pou ede m, mwen dèyè yon moun pou sipòte m, kounye a, ey! Si ou konprann ou ka ban m danje, se ou menm k ap deyò nan jwèt la. Se ou menm k ap deyò, se ou menm k ap sòti òje. M ap di w yon bagay, si m di w m pa fè yon bagay, w ap pèsiste m, m ap fè m fè l. M ap fè m fè l paske w pa kanpe nan bak mwen. Ou pa kanpe ansanm ake m. Si m fè yon bagay tou, se ou k lakoz. Se ou k lakoz ou pa pran responsablite w. Men yon sèl bagay mwen vle ou di ti patnè sa pou mwen, ti patnè Jade sa, di l konsa mwen menm, kenpòt kote m ye m chite bouda m m pap pa fè gòl la. Sipoze fè estera. Lap jwe nan jwèt mwen, lap jwe nan afè m, kounye w ap vin di m pa sipoze fè estera. Kote w jwenn a bagay sa? Kisa ki afè w la? Bon, Suzette ki manman pitit mwen, tout sa wap di yo li pap di l non. Suzette m te fè konbyen tan ap viv avè l wi. Li pap repete yo. Isi, ou konn yon bagay? Ou wè bagay Suzette wap di a? M di w sa. Ou wè Dorothy, ou pa konn Dorothy. M se moun pou m pran Suzette, pou m al devan kay grimas ou a. Pou mwen menm a Suzette al pilonnen, al bat vye grimas ou, al bat fanm ou an, pou l respekte mari moun. Pou l konn kòman lè l wè mari moun, kòman pou l gade mari moun, kòman pou l pale avèk mari moun.